Oubyen m pa konnen. M pa bezwen w avèk aransò lan sewòm sa li ye, avèk ti nèg chèch sa li ye la wi. Fò m al gade mwen anlè a Simon paske m bezwen. Ah, yo men, nan vi pa w, ok, yon bagay m ap toujou di an vrè pou byen lontan, nan vi pa w, ok, nan 17 fi yo, ki fanm ki fi ou ta prefere flanbe? Chè. Nan vi pa w. M pa ba w manti, si m jwenn Bedjine. Ah, la se ta, ki jan w t ap mete l menm? Ki jan w t ap mete l manzè? M ap flanbe wi. Mwen ki moun konnen m fou pou li menm? Fatima menm. Fatima? Fatima se menm manzè gade. Gade m ap fout li tout. Lanmou kochon, manje pou wè gade. Fatima chérie ou nan kè m. Manzè sou kè m frè a. Yo menm, fò n desann Ayiti nou gen pou bay pou nou vle frè, nou gen pou nou vle frè. Se pa sèl isit pou nou travay pou nou menm, fò n al wè fanmi yo frè a. Wi, an palan de sa, e mennaj ou a menm? Monchè, bon, bon ti bagay, bon ti grenn la. Piga kèk an te fout soti fòk ou frè a. Kèk Tony Mix non. Non, non, li pa Tony. Li pa Tony. Wi, fòn di, fòn di. Li pa Tony. Bon bagay. Wi, pa, pa, pa. Bon, se wè, m ta desann manje la, paske m ta desann avèk mennaj la tou. Pou le moman, yo di dèyè a frè. Oh, chéri, de kisa w ap pale la? Avèk zanmi m nan. Fanm mwen la. Ti sa li arete m. Oh, sa m ka manje menm? Non, paske ou toujou ap ba l bon e move konsèy. Non, men non, ou ap ba l se bon konsèy. Mwen m di konsa, piga l pran ka antre fout ti flap tout limit. Mwen menm, pa. Kounye a fin pa pale bay mwen, moun sa, mwen pa met nan bay nèg sa, m pa met nan bay sa moun. Ay, nèg sa, moun, frè m. Ou pa wè, ou pa, ou pa lave, papa. Ou gen rezon, antre fout soti flap. Ou gen rezon. Pa gen istwa.